gen k di l, ban m di nou sa. Nan sa m te ye a, mwen di sa deja, avan yè nouvèl la te vini, Babekyou pran bal, gen k di l pran 3 bal, ban m di nou sa. Si se pou kontwòl, yo gen kontwòl la, Babekyou. Tande byen sa m ap di a. Si se pou antèn, nèg yo gen antèn sou Babekyou. Mwen m toujou di sa, m ap repete l maten an, depi w an Ayiti w ye, ou pa mouri se vle moun nèg poko vle touye w. Depi yo vle touye w, ou mouri deja, klè. Mentnan, yo eseye. Bon, Babekyou li menm se yon polisye ki konn zam li byen tou. Ki konn zam li byen, ki konn zam li byen, Babekyou. Li konn zam li byen. Bon, men misye nan deplasman l, èske m ka di pa pridans? M pa bezwen di pa pridans, nèg la se chèf li ye, e l ap dirije ekip li, li gen nèg li avè l, li deplase lè pou l deplase. Bon, menm sou rezo sosyal yo tou, sa k te pase, m te pase nenpòt 9 è, paske se Guy m te vin depoze. Gen de moun m wè k kritike m, gen de romanis, 9 è l pa nan lari, ou pa dwe nan lari. 9 è pa janm pran m nan lari vre. Men se si m pa bezwen, kòm mwen te gen yon ka m nan lari. M al depoze yon moun, mèt. Babekyou tou li menm tou, li nan lari. Men pandan l nan lari a, nèg yo ouvè kout bal sou li. Radio Mega. Ok? Nèg yo ouvè kout bal sou li. Radio Mega. Lè yo tire sou li. Sa bagay la ye, jan bagay la ye, se kòmsi yo touye Babekyou e li k pa mouri. Men sa bagay la ye. Se kòmsi yo tire Babekyou men l pa mouri. Klè. Lè yo tire sou li tou prè Valerio Canez la, men m di w, gen de polisye, men gen de nèg an sivil tou ki pa polisye ki te nan bagay sa a. Se la wi m pral avè w zanmi oditè. Se la m pral moutre w pwoblèm ki gen nan Ajans Nasyonal Entegre e Entelijans lan. Radio Mega. Si yon nèg fè yon bagay, si yon nèg ap kolabore ak lapolis, w ap kolabore. Si lapolis ap fè travay li, lapolis ap fè travay li. Men gen de moun ki pa bezwen nan lapolis la. Radio Mega. Si yon nèg kanpe w, ou wè se klèman idantifye se yon polisye, ou ka kolabore. Se nan kolabore ou nan kolabore a polisye. Men gen de moun w ap wè, ou di tèt ou, en en, gen de bagay ou pa dwe fè. Lè yo te kanpe m nan tou, si li te fè nwa, ye non fè nwa yo te kanpe m nan tou. Si m te gentan wè delege depatmantal la, m pa t ap desann machin nan non. Non. O! Delege ou di. Reprezantan Jovenel, reprezantan pouvwa sa, non, pa lapèn. M di, m t ap di fòk yon nèg gen jij de pè pou fouye machin mwen. Sa e bagay depi w antre nan dwa w konnen. Men ou ap wè se yon polisye, se yon frè polisye, ou kolabore w desann. E menm bagay la wi. Kounye a nan sèvis entelijans lan, ajans nasyonal la, gen de sivil k ap ladan l. Kòm gen de sivil tou nan nèg ki t ap tire sou Babekyou yo. Radio Mega. Lè m di sivil la, li ka yon mayo, yon pantalon, li pa yon inifòm, se yon polisye li ye. Gen de moun ki te tire sou Babekyou ki pa polisye. Radio Mega. Oke? Men gen sa yo rele misyonè, zanmi oditè. Toutan m ap pale n de sa, n a wè nan ki kote n prale la a. Gen sa yo rele misyonè. Gen de gwoup, gen de nèg ki nan gwoup gang, men yo pa gwoup gang klèman idantifye pou konnen pou di a, Babekyou, Ti Lapli, Anèl Jozèf. Yo pa konsa. Se vre yo nan gwoup la, men yo menm yo fè zak, yo fè aksyon, yo fè misyon. Nan lapolis la tou gen misyonè. A, sa m ap di la enpòtan. Radio Mega. Nan lapolis la tou gen misyonè. Gen de misyonè nan lapolis la, se li k al touye w a men w, a men l menm. Gen de nèg on nèg pral tiye, zanmi oditè. Nèg yo fè diskisyon wi. Non, e mwen k pou tire misye. Kòmsi nèg la fyè, se li menm ki pou tire yo. Ou pa sonje te gon timoun yo t ap tire jisteman bò lanmè a nan bay Anèl Jozèf Vilaj de Dye, bò lanmè a. Te gon diskisyon pou ke se yo, youn di se li k pou tire timoun nan. Se te Maf wi, kamarad li arete Sendomeng lan. E misye ki te tire l. Bon avan yè menm menm map gade yon videyo kote yo di m ke wap wè lapolis fyè pou l di nan operasyon Vilaj de Dye a gen moun ki pran lanmè. Te gon kamarad, rapid map gad videyo a m di oh oh yo fè misye lonje do pye l, yo bay misye yon bal sou do pye. M di sa bagay la ye? Yo di m se youn nan nèg Vilaj de Dye yo pandan lapolis ap tire. Misye pat gen zam nan men l, misye kouri, misye konn naje, lage kò l nan lanmè a. Lè misye retounen nèg yo di non, ou pa gen dwa kouri pou lapolis pèt la. Yo bay misye yon leson, yo fè l lonje de pye l, yo ba w, yo tire l sou do pye. Ou pa dwe kouri pou lapolis. E lè a m ap konprann tou, lavi bandi a pa senp non. M tande nan kan bandi yo mèt la, si w gen yon zam nan men w lapolis debake ap fè operasyon, se kanpe goumen l ye, ou pa ka kouri non ak zam nan. Radio Mega. Ok! Donk, ann di tèt nou kounye a, nèg sa yo ki gen misyon pou yo fè travay yo, ou dakò avè m yo fè travay yo. Men nan kounye a, nèg sa yo tou, atravè de kò ki genyen, atravè de kò ki egziste, kote ke moun ka an sivil, ap mache idantifye w la, ou dakò avè m, moun pral mouri, moun pral disparèt. Radio Mega. Wi, moun pral mouri, moun pral disparèt, mèt la. E gon pakèt nèg nan disetyèm pwomosyon, mwen menm m ap eseye konnen yo, paske kounye a chak fwa m wè yon polisye, fò m pridan avè w. Avan yon polisye mande m kanpe, desann machin mwen pou m fouye l la, negatif. Radio Mega. Pa gen bagay konsa. W ap fouye l wi. Men m ap mande jij de pè, m ap fè tankou tout moun ki te ka mande jij de pè. M te konnen pou m mande l tou wi. Ou pa konprann? Epi nèg la vin tèlman soumoun, li vin tèlman alèz, ou fin desann machin nan, li di w ekate l, fò w al kanpe lòl bò pou l ka fouye machin ou. Yo ta lage dwòg ladan, lage zam ladan, aprè yo di, oh, Romanè se yon zam ilegal. Arete misye mete yon kote. Li t ap fyète nou. Men si e pa Guy m te ka nan cho a wi. Si e pa Guy m te ka ekate machin nan vre wi. Paske m bezwen ale. E Guy di non, nou p ap ekate machin nan. Chaje disetyèm nan lapolis la nan misyonè a. E gen venndezyèm tou. E m ap bay yon verite, gen de moun k ap dakò avè m, gen de moun ki pa dakò avè m. Majorite zak, move zak nou tande se lapolis k ap fè yo nan peyi a, li soti nan vennsenkyèm rive nan trantyèm pwomosyon an. Dènye pwomosyon sa yo. Tèt chaje nèg sa yo ye. Tèt chaje. Radio Mega. Tèt chaje wi. Ok, m panse lè yon nèg gen sa kounye a, m pral antre zanmi oditè, m pral pran poz la, Jonathan ap mande m pran poz la. Lè m vini m pral li dekrè a pou nou, dekrè ANI an, pou yo di w men kiyès. E nan dekrè k sot pran la zanmi oditè, gen nouvèl toujou. Si yo ba ou ap tire wòch, yo ba ou ap met kawotyou, barikad nan manifestasyon, zak sa yo se zak teworis, se sa dekrè a di. Yon fwa ke w ap manifeste lè w met de kawotyou, lè w met yon barikad la, ou teworis, rapid. Teworis wi zanmi oditè. Nou konn sa batay, nou konn sa bagay sa vle di dan lemond? Teworis. Jonathan Charles. Dekrè a li pibliye jedi 26 novanm 2020. Dekrè espesyal nimewo 40. E aprè pakèt bagay yo di, konsideran ke pakèt lòbèy anlè yo, vi ke, vi le dekrè sesi, vi le dekrè sela, bon m ba nou enpòtan. Atik premye dekrè a di. Il est créé un service techniquement déconcentré relevant du ministère chargé de l'Intérieur, dénommé Agence nationale d'intelligence, ayant pour sigle ANI et ci-après désigné Agence. Se A pou ajans, N pou nasyonal, I pou entelijans, ANI. Article 2. L'agence est un organisme décisionnel, technique et administré de renforcement de la sécurité intérieure et extérieure d'Haïti. Tande byen, sécurité intérieure et extérieure d'Haïti, de collecte d'informations, yo k ap kolekte enfòmasyon sou ou, et de répression des actes hostiles à la sécurité nationale et à la protection des intérêts fondamentaux de la nation. Tande byen, zanmi oditè. Et de répression, répression des actes hostiles à la sécurité nationale et à la protection des intérêts fondamentaux de la nation. Article 3. L'agence est un organisme national central de renseignement qui exerce ses activités sur toute l'étendue du territoire national. M di nou sa isit deja. On nèg ka gen pwoblèm avè w isit Petyonvil la, w al mouri Taba. M di w sa deja. Article 4. Aux fins du présent décret, les personnes travaillant pour le compte de l'agence sont connues sous le nom générique d'agent. E konsa moun ap rele, ajan. Article 5. Nan atik sa a, nou nan chapit 2, zanmi oditè, sa m t ap li anlè a e chapit 1, se te dispozisyon jeneral yo. Chapit 2 a se misyon e atribisyon. Chapit 2. Chapit 2 a kòmanse nan atik 5. Pa bliye m sot li 4 atik anlè a. Atik 5. L'agence a pour mission la mise en œuvre de la politique du gouvernement en matière de renseignement et de contre-renseignement. Mise en œuvre de la politique du gouvernement en matière de renseignement, renseignement et contre-renseignement elle a pour attribution de, deux points. Men atribisyon, 1, collecter et traiter les informations intéressantes, intéressant la sécurité nationale et la protection des intérêts fondamentaux de la nation. 2, collecter, virgule, traiter et gérer l'information et le renseignement visant le renforcement de la sécurité intérieure et extérieure, la sauvegarde de l'intégrité du territoire de la République. Li gen anpil misyon wi zanmi oditè. Sa m pral di la a, m kwè l rive nan 23. Li anpil wi. Ajans sa gen anpil misyon. Anpil misyon. Èske m oblije li tout? Bon, kòm lè a e pou pèp la li ye, ban m tou met pèp la okouran, papa. M ap tou di nou tèt, m ap li tout. 3, Assurer la prévention et concourir à la répression de toute forme d'ingérence extérieure de nature à mettre en péril l'indépendance nationale, l'intégrité du territoire et à l'ordre républicain. Nèg yo tou wè yo manti nan sa. Sa pa gen manti. Sa n manti. Sa yo manti vre. Bon, m reli l pou nou, zanmi oditè. Assurer la prévention et concourir à la répression de toute forme d'ingérence extérieure. Ingérence extérieure de nature à mettre en péril l'indépendance nationale, l'intégrité du territoire et l'ordre républicain. Ou wè sa se yon blag. 4, Concourir à la prévention et à la répression des actes de terrorisme et de dérive sectaire ou portant atteinte à la sûreté de l'État, à l'intégrité du territoire, à la permanence des institutions de la République. E la, nèg pral mache bat moun nan manifestasyon an. Pa bliye nan menm dekrè sa m di nou depi yo di barikad, manifestasyon, m ap li l pou nou lè n rive ladann. 5, Participer à la surveillance des individus et groupes susceptibles de recourir à la violence et de porter atteinte à la sécurité nationale et la paix sociale. Toujou atik sa a, ou wè sa yo di la? Nan 2 atik sa yo, e la yo pral bat moun nan manifestasyon an. Bat moun touye tou. Pa janm konnen. Concourir à la fonction de surveillance du territoire, collecter et traiter les données y relatives. 7, Contribuer au renforcement de la sécurité intérieure de l'État et à la protection des libertés individuelles. 8, Concourir à la prévention et à la répression des actes portant atteinte au secret de la défense nationale, secret de la défense nationale, oui, ou à ceux portant atteinte au potentiel économique, financier, industriel ou scientifique du pays. 9, Concourir à la prévention et à la répression. Ou wè ki valè represyon nèg yo gen nan men yo? Ou wè kantite fwa yo gen pou yo fè represyon? Concourir à la prévention et à la répression des activités liées à l'acquisition, à la fabrication ou à la commercialisation d'armes en dehors du cadre légal. Ou wè nan tenten y ap pase nou toujou? Ayiti pa fè zam, 1, e Ayiti gen anbago pou zam pa antre ladann, zanmi oditè. Ayiti pa fè zam. Anbago pou zam pa antre ladan l. Twazyèm bagay m ap di nou, Leta konn kiyès k antre ak zam isit, e nan tenten y ap pase moun. 9, Concourir à la prévention et à la répression, ok, li m sot li. 10, Concourir à la surveillance des activités menées par des organismes criminels internationaux susceptibles d'affecter à la sécurité nationale. Gen de atik yo met la, yo tou wè nou pa byen diskite ladan. Ann pran atik ki sanble avè nou yo. Gen de atik ki pa sanble avè nou, tande. M di nou sa. 12, Travailler au profit du gouvernement et en collaboration étroite avec les autres organismes concernés. Rechercher et exploiter les renseignements intéressant à la sécurité d'Haïti, ainsi que détecter et entraver. Hors du territoire national, les activités d'espionnage dirigées contre les intérêts haïtiens afin d'en prévenir les conséquences. 13. Contrecarrer et réprimer les actes et les menaces de déstabilisation globale. 14. Rechercher, virgule, collecter, exploiter et mettre à disposition du gouvernement des renseignements relatifs aux enjeux géopolitiques et stratégiques ainsi qu'aux menaces et aux risques susceptibles d'affecter à la vie de la nation et contribuer à la connaissance et à l'anticipation de ces enjeux ainsi qu'à la prévention et à l'entrave des risques et menaces. 15. Maintenir des relations et réaliser des opérations communes avec les agences de renseignement des pays amis, mais aussi avec les pays n'entretenant pas des relations avec l'État d'Haïti, de préserver la paix et à la sécurité à l'intérieur des frontières nationales. 16. Fournir au chef de l'État un rapport quotidien. Tande byen, Kakòk Kanada, Kakòk n ap pale aprè. Fournir au chef de l'État un rapport quotidien se rapportant à la sécurité nationale et à la protection des intérêts fondamentaux de la nation. 17. Travailler en vue de créer un environnement sécuritaire stable et sûr, propice à la paix civile, aux activités économiques, sociales et culturelles. 18. Assurer les liaisons nécessaires avec les autres services ou organismes nationaux concernés par la question du renseignement. 19. Effectuer dans le cadre de ses attributions toute action qui lui serait confiée par le gouvernement, tande, toute action qui lui serait confiée par le gouvernement, et fournir à celui-ci les synthèses des renseignements dont elle dispose. Zanmi oditè, nou mele wi. nou mele. M di nou sa wi, nou mele. M te nan 19, 20. Contribuer à la réalisation et à la préservation des intérêts stratégiques de l'État d'Haïti. Sa pa enpòtan, sa pa pou nou. Gen de bagay yo mete la ki gen rapò a entènasyonal, nou konnen zanmi oditè, entènasyonal la, li k ap dirije nou, yo pa ka fè anyen. Nou pa byen pale de sa. 21. Travailler de concert avec le Conseil national de sécurité et de défense, CNSD, en vue de coordonner l'action des services spécialisés des renseignements et de s'assurer de leur bonne coopération. 22. Radio Mega. Travailler avec la communauté du renseignement qui comprend les services spécialisés de renseignement des autres organismes publics, etc. 23 et dernier, recevoir et exécuter le mandat d'enquêter pour la justice, appréhender les personnes recherchées, hey, men sa k te rete atò, par l'autorité judiciaire et les déférer devant les instances compétentes. Bon, kounye a, men ni, ajan, wi. Ajan sa k fè ajans, ki fè pati Ajans Nasyonal Idantifikasyon, wi. Nou tande sa yo di la nan dènye a, zanmi oditè. Recevoir et exécuter le mandat d'enquêter pour la justice, appréhender, sa vle di yo gen pou y arete tou. Appréhender les personnes recherchées par l'autorité judiciaire et les déférer devant les instances compétentes. Bon, garanti anpil moun ap disparèt nan bagay sa. Y ap chèche w, y ap jwenn ou, men mennen devan enstans konpetans lan e lè w rive w a konnen w rive. Chapit 3, Òganizasyon e fonksyonman. Dispozisyon jeneral. Article 6. Lajans konpran, zanmi oditè tande byen, une direction générale. Depi yo di une direction générale, li pral gen yon direktè. Une inspection générale de services de renseignement. Une direction centrale de l'administration des services de renseignement. Des directions techniques de renseignement. Des directions techniques. Des directions départementales de renseignement. Un centre de traitement et d'analyse des données. Une académie de renseignement. Section 2. Direction générale. La direction générale coordonne et supervise l'ensemble des activités de l'agence. La m nan atik 8, toujou nan section 2. La direction générale est placée sous la responsabilité d'un directeur portant le titre de directeur général du renseignement. Men direktè a. 2. Renseignement est un haut cadre qui maîtrise les questions stratégiques et il est nommé par arrêté présidentiel pris en Conseil des ministres. Il est investi d'un mandat de 3 ans, comme le directeur général de la police. Zanmi oditè, pa bliye, le directeur général de la police a un mandat de 3 ans. Kamarad sa a k pral direktè la tou, l ap gen yon manda de 3 ans. Gen de bagay ou pral tande lapolis, yo mande lapolis fè, lapolis pa vle fè l, e nèg sa yo k pral fè l. Dayè pou pouvwa n ap travay, pou Leta n ye. Article 9. Le directeur général du renseignement assure la direction de l'agence. À ce titre, il a pour attribution de travailler à l'accomplissement de la mission de l'agence, exécuter les décisions prises par le Conseil national de sécurité et de défense, diriger les activités de l'agence, représenter l'agence dans les actes de la vie civile. S'assurer de la mise en œuvre de la politique nationale en matière de recherche, de collecte, d'analyse, de traitement et de classification et diffusion du renseignement. Yo anpil, direktè a gen nenpòt 23. 23. 23, yo anpil. Ok? Inspection générale des renseignements. Gon bagay di la ki enpòtan, m pa ka pase sou li. Se direktè a gen pou l procéder au recrutement et s'assurer de la formation périodique des agents. Li dwe idantifye les personnes en cause ainsi que celles des témoins dans le cadre d'une enquête soient protégées conformément à la loi. Zanmi oditè, n ap kontinye. Article 14. L'inspection générale des services de renseignement est dirigée par un haut cadre maîtrisant les questions stratégiques ayant pour titre inspecteur général des services de renseignement. L'inspecteur général des services de renseignement est nommé par arrêté présidentiel pris en conseil des ministres. Il est investi d'un mandat de 3 ans. E direktè a, e enspektè a, yo gen manda 3 zan, zanmi oditè. La direction de l'administration centrale des services de renseignement est une structure de normalisation et d'appui logistique. La direction d'administration centrale des services renseignement a pour principale attribution gérer les ressources matérielles et financières selon les directives établies, S'assurer de la planification de la mobilisation des ressources financières, matérielles et de l'équipement nécessaire à la bonne marche de l'agence. Procéder de concert avec les autres structures de l'agence à l'élaboration du budget annuel consolidé de fonctionnement et de développement. Assurer la gestion et l'entretien des biens meubles et immeubles, ainsi que du matériel de transport de l'agence. Li gen 10, m gade 11. M gon lòt bagay m bezwen pou nou wi zanmi oditè. Li anpil. Ok. M pral rive la. La zanmi oditè, mwen nan sou seksyon 3, Direction des opérations de renseignement et contre-renseignement. La m nan atik 21. La direction des opérations de renseignement contre-renseignement dispose de services d'experts en opérations d'intelligence contre les crimes organisés, les crimes financiers, le blanchiment des capitaux et le financement du terrorisme. Ou wè le terrorisme lan?